Nan nouvèl videyo sa m pote pou nou jodi a, kesyon an se, Èske w ka yon YouTuber an plen tan? Pou w ka yon YouTuber an plen tan, li mande anpil sakrifis. Li mande anpil travay. Paske jan m toujou ap di l la, platfòm YouTube la, se pa yon platfòm ki tolere moun ki parese. Kidonk, platfòm YouTube, se yon kote ki mande ke pou w rete kreyatif, pou w toujou ap kreye, pou w toujou ap vin avèk de seri bagay nouvo e pou w toujou ap drop videyo chak 2 jou, 3 jou. Pou w ka yon YouTuber an plen tan, yon full time YouTuber, kidonk li mande anpil. Fòk ou antre tèt ou nan yon lojik kote ke ou se yon moun k ap kreye, ou se yon moun ki renmen kreye nouvo content, ou se yon moun k ap toujou ap lage yon bagay chak 2 jou, 3 jou, ki toujou kenbe YouTube ou motive e ankò youn nan bagay ki pi gwo motivasyon w se kreye, kreye, kreye. Antre nan yon lojik kote ke ou ka kreye anpil videyo, ou ka antre nan yon bidjè ou di tèt ou ok pou mwa w ap kreye anviwon 12 videyo, 15 videyo, 20 videyo pa mwa k ap vrèman bon pou chanèl YouTube ou paske k ap mande tou pou odyans ou ka on top pou moun toujou ap pataje odyans ou e trafik la tou ap vrèman o pwofi de ou menm. Si ou ta vle on YouTube, si ou ta vle on YouTuber an plen tan, se youn nan bagay ke ou sipoze fè se kreye videyo, antre nan lojik. Antre nan lojik kote ke ou kreye anviwon pa egzanp, ann pran ou fèt ap kòmanse, ou di ok ou pral fè YouTube an plen tan. Pou mwen menm, konsèy mwen pou ou se ke ou ta sipoze antre nan lojik kote ke ou kreye 1000 videyo, kote ou gen chans ou kreye 1000 videyo a, nan menm lojik la tou, ou di ok, ou ta sipoze lage on grenn videyo pa jou. Ann pran pa egzanp, pou on mwa ki pote anviwon 30 ou 31 jou, ou di ke w ap lage 31 videyo pou 31 mwa, pou 31 jou nan yon mwa, oubyen 30 videyo pou 30 jou nan yon mwa. Sa pa depan de mwa a. Sa ap ede YouTube ou rete vrèman motive, sa ap ede moun swiv ou, sa ap rete moun yo konekte avèk ou. E nan chak grenn videyo tou ou pwouve on nouvo bagay. Paske si w kreye 1000, 100 videyo, nan 100 videyo a ou pa ka rete on sèl fason, kidonk si nan chak grenn videyo ou motive, ou kreye yon nouvo bagay, ou kreye yon nouvo bagay e ou pote yon nouvo bagay pou abone w yo, pou moun k ap swiv ou yo, k ap vrèman pèmèt YouTube ou pwogrese e k ap vrèman o pwofi de ou menm tou. Wi, ou kapab. Kidonk, repons pou kesyon nou te poze a, èske ou ka yon YouTuber an plen tan? Wi, ou kapab. Tout kapab ou kapab la, tout volonte a, li depann de ou menm. Se kisa w vle fè. Èske w vle lage yon grenn videyo pa mwa oubyen èske w vle lage anviwon 20, 25 videyo pa mwa lè w fèt ap kòmanse, e sitou ke lè w fèt ap kòmanse konsa? Li mande anpil sakrifis. Repons lan se wi. Tout wi a, li depann de ou menm. Kidonk, apati de jodi a menm, si w te pran desizyon pou w ka yon YouTuber an plen tan, m ta swete ke ou mete w prè pou sa, ou mete w prè pou sakrifye tèt ou, ou mete w prè pou anpil lòt bagay. Paske platfòm YouTube la, li pa tolere parese, li mande anpil travay, li mande anpil konsantman, li mande anpil, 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 anpil sakrifis. Se sa k fè, li toujou mande pou ap fè vlog, pou ap kreye yon nouvèl bagay, pou ap kreye yon nouvo bagay pou pote chak tan ou sipoze ap travay san kanpe. Kidonk, apati de jodi a menm, wi ou kapab, wi, kote ke w ap yon YouTuber an plen tan, kote ke w ap kreye anpil content, kote ke w ap kreye anpil bagay pou vin lage sou YouTube, kote ke w ap challenge tèt ou pou lage yon grenn videyo, yon grenn videyo pa jou diran 30 jou oubyen 31 jou, sa va depan de konbyen jou mwa pote a. Kidonk, apati de jodi a, mwen konte sou ou, ou kapab.